Sabrosongo, qué riquito, qué riquito, sabrosito, sabrosongo. Los Indios Reyes en la casa. ¿Qué diablos haces? Vaya cretina. ¿Cómo te atreves a interferir así? ¿Quién demonios crees que eres? ¿Cómo te atreves a...? Jodi a m pral preche levanjil la tout kote ki genyen. Preche levanjil la tout kote ki genyen. M rele ti dam nan lòt jou, m rankontre ansanm avè l, m pa janm rele l, banm fè yon apèl pou m rele l m wè kijan l ye. Kijan m anvi wè manmzèl la menm. Hello. Hello, bonsoir. Kijan w ye menm? Anfòm? Oh, mwen byen. Ou pa janm wè ki moun k ap pale avè w la? Non, m pa wè kiyès sa non, se kiyès? Ah, ok. Anvi wè menm. Ah, nan lari m ye wi, mwen pa la lontan lakay mwen kounya la. Ah, ou nan lari? Ah ben m chita nan ti palkè tou pre lakay ou a la, lè w ap ka vin wè m. Ok? E pa gen pwoblèm non cheri, m ap tann ou. Fè sa rapid. Ok. E pa gen pwoblèm. Waw, misye pran misye pa pèdi. Te gen randevou nèg la, mwen si misye sou lin nan la, m ka rele misye, paske m gon kondisyon ak misye la jodi a. M rele misye. Ah, ki nèg k ap rele m la? Yo Atis, sa k ap di la baz? Yo, yo, nèg poze wi men, e ou menm? Ah, ou konnen, nèg ap bouje apa. Yeah, yeah, m la, m ap tann ou wi. M kote nou te bay randevou a. Yeah, yeah. Anben, m ap tann ou. Pa en cho, m ap tann ou. Yeah, yeah. Ok, ok, ok. Ah, wè m di w, m ti pastè menn, ti pastè ki ret anlè a. Mwen misye ap di non bisiklèt la, w konn misye menm ap preche, nèg li ta konn pral preche. M ap fè yon jan menn, m ap fè yon ti sou tèt li la, wi papa. Ah, monchè, w konnen m pa konn sa la, ou konn bagay yo, monchè, ou pa konn, ou konn ki nèg, ou konn non m menn, ou konn non m, ou konn ki jan yo rele m. Misye ye menm. Wè si w ka brase misye. Yeah, yeah, ok. Non, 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 ou mèt tann mwen la menn. M ap vini menn. M ap vini fò m tonbe a misye menn. M prale menn. Ou pa bezwen pè. M prale baz, ou pa bezwen pè. Fò m tonbe a l menn. Pase misye gon defo depi l jwenn nèg patnè m, l ap preche w devan li. M ap fè l yon dil la, w ap wè menn. Sa m pral fè. Men pa gen pwoblèm non atis pa m. Respè menn, ok tann m konnen. Fò n al konpli misyon an jodi a menn, misye anmègde m twòp patnè, fò n ale menn. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm, m poze w la m sou ou menn, m sou ou. M sou ou rapid la menn, pa gen pwoblèm, m sou ou. Ti jan lwen la tou, pa gen pwoblèm, m ap sou ou kanmenm. pa gen pwoblèm non, man. Respè, man. Ou mèt tann mwen la, baz. Ok, ok. Baz, pa gen pwoblèm, man. Pa gen pwoblèm. Ok, atis. Ou mèt tann mwen la, m sou pou li a la, man. M ap tonbe a misye epi m ale, pa gen pwoblèm. Ok, ok, tann mwen la. Ok, bye, ok. Ciao. Tounen vin jwenn Bondye. Frè m, kòman w ye? Anfòm wi, pas. Sa k ap bay la, pas? Bondye beni w. Jodi a, m vini pou m kapab preche w levanjil. Pou tounen vin jwenn Bondye. Èske w pa ta renmen aksepte Kris? Kris jodi a? Pa gen pwoblèm non, pas. Kite m fè yon ti kale bisiklèt mwen. M toujou prè pou sa, wi, pas. Pa gen pwoblèm. Ou ta renmen aksepte Kris? Wi, pas, pa gen pwoblèm. Ebyen, fè yon ti met ajenou pou m kapab priye pou ou. Fèmen zye w. Seyè, m di w mèsi, Papa. Ou menm ki ban m sèvitè sa a. Ayayay, m santi m kontan. Paske jounen jodi a, li rete pou l kapab resevwa Kris. Paske jounen jodi a, w ap aksepte Jezi Kris. Bondye beni w, frè m. O! Apa! Apa m pa wè bisiklèt la? Bondye bay, Bondye pran. Kòm se sèl mwen menm yo ka vòlè. Bondye pa kite l al vòlè pa lòt moun non. Pwoteje l Seyè. Men m konnen m ap jwenn bisiklèt mwen an nan non Jezi. Kite m kontinye preche levanjil. Oh! On PK nou te pran oubyen on bisiklèt? Monchè, bagay sa pa. Bon, yo konprann, ou wè ti bagay sa ou wè la, li rele chichitou bro, man. Sa k ap bay la? Kisa? Anben ou pran sou wi, se sa k ap bay, man. Tchè, men, ba yo, jan pou pastè sa kote l jwenn ap pale, epi nèg prese, m swe, m Men pastè sa gen bagay nan men l. Nèg la gen yon bisiklèt a tout yon moto mesye. Epi l ap mache preche levanjil, l ap fèmen je l. Brase l la, men. Se pa li l ap bay pwoblèm. Te sa w ap bò ti mache alò rele m non, nèg. Li bò ti mache a m te ye la, men. Non, ou bon sou misye, ou pase wi, men. Ya, men, jodi a, men, konnen nou gon randevou, men. Yeah, monchè, fò nou al regle bagay yo. Nèg pa ka bay nèg pwoblèm konsa, non, apa. Se pa pwoblèm. W ap mache tou prepare ta valiz, men. Wè sa la, men. Kòb pa sa mwen nan pòch mwen. Kote mwen granmoun nan. Vye bisiklèt sa, men. Sa n ap fè avè l? Ah, kite sa nan baz la la, men. E rive m te rive baz mwen menm. Nou pa ka pral nan misyon, n ap mare pye nou vre, non, apa. M pa fout rive la. Mwen kite vye bisiklèt sa nan Kite sa nan baz la, kite sa nan baz la. Sa, men, mwen bay sa, n ap tou fè l, men. Yeah, ou konprann. Deja pare. Bon, m al tcheke l, m wè paske l te fè byen mwen, kot menm. M ale mwen. Mwen pa tou pre ala l te ye. Bonswa, madmwazèl. Bonswa. Chita. M pa twò pi malad menm se. M pa ka rete anpil non, paske mwen rantre a pare epi m nan lari lontan, fòk mwen rantre. Non men fòk ou rantre, kòm dat m ap tann ou la, m anvi wè w pou nou fè yon ti dyalòg. M te di w m bezwen pou nou fè yon rankont, mwen vin, bon, ou p ap ka rete, sa k pase, ou p ap ka rete a? Non, mwen te di sa e nan lari m te ye, ou konnen mwen apèn m ap rantre, m nan lari lontan, epi fòk mwen lapli a pare, m panse ke ou wè sa tou. Wi, lapli a pare, men nou ka fè yon 15 minit de dyalòg. Oh, tout 15 minit menm? Wi, nou ka fè yon 15 minit de dyalòg. Ou pa di yon 5 minit yo, ou di 15 minit. Non, bon, 15 minit pa anyen, cheri. Wi, m ap ba w anpil tan. Non, ou te ka ban m plis ke 15, paske. Ya, m ka konprann sa, men pa jodi a, ou konnen m pa panse ke nou t ap rankontre, m pa panse ke n t ap wè jodi a tousa. Pandan w rele m nan, m te nan lari, m di ban m tou pase kote w, epi lè m apral rantre lakay la, m wè ou te tou prè an, epi m di ban m tou pase. Men poukisa ou pa ka ban m 15 minit de pale? Non, e pa paske m di w m pa ka ba w 15 minit lan non, men pou jodi an non. E kilè sa ap ka fèt? Imajine w. Kilè sa ap ka fèt? Bon, m pa konnen. Bon, si m ta di w yon bagay, premye jou m rankontre w, m santi m krezi pou ou wi. Toujou tande ti pawòl sa yo nan zòrèy mwen. Bon, m konprann ou ka konprann ti pawòl sa yo, men e pa tout gason k pale menm pawòl. Ya, m konnen se vre, men m konnen m prèske pale menm pawòl la. Men gen pawòl ki pale ki pa soti nan kè, gen ki se nan kè yo soti. Menm lè e manti yo bay, se vre, men tout pawòl yo nan kè yo soti, kòman yo pa soti nan kè a? Non, men sa ka pwouve w se pawòl pa m nan, se pa vrè o se vrè? Sa ka pwouve w sa? M pa manje kò m oubyen m ka tande pawòl ou yo. Si m ta di w m krezi anpil de ou menm, paske lè ou fin ban m nimewo telefòn nan, mwen pa montre w, m pa janm tann ou, anpi nou ta fè bèl dyalòg ansanm avè w. Telefòn nan te ban m ti pwoblèm tou sa. Men pou chanje telefòn nan machè. M chanje l wi koulè, m poko prè. M fè sa men m ap chanje l. E kilè w ap ka ban m ti tan pa m nan pou nou ka fè yon ti dyalòg, bon m pa rayi w menm men tèlman mwen renmen w anpil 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 anpil. Tan, ou konnen m al travay, mwen sòti bonè, mwen rantre ta. E tou sa. Epi men fò w ban m yon ti tan menm lè w rantre ta. Epi pa m ap ba ou l la ou menm la anvan w. Wi men ou di m ou p ap rete anpil. Non, m pa ka rete, ou konnen m nan lari depi maten. Wi men. M poko rantre lakay mwen. Mwen gen anpil pawòl pou m pale ansanm avè w. Ki jou w ap ban m jou pa m yo? Fò w ban m yon tan, yon ti tan. Epi kòm ou jwenn mwen nan telefòn kounya la, m panse nenpòt pawòl w ap ka pale nan telefòn, lè m vin wè m ap wè. Bon gen anpil pawòl yo pa ka pale nan telefòn cheri, se pou nou kapab pale yo. M panse gen youn ap ka di nan telefòn nan kanmenm. M panse gen youn ap ka di nan telefòn nan kanmenm. Mwen ba w randevou m ta vle a, kòmsi m ta renmen w nan men m, pou m nan ponyèt mwen, ou konprann? M pa ka ri non. Poukisa w pa ka ri a? M ta renmen w nan men m. Oh, paske m wè w ap ban m blag. E blag sa yo ye? Ou ka di se blag, mwen m pa wè yo pou blag non, paske e pa lè m ap pale m bagay serye, m pa ka pran yo pou blag. Ou konprann? Konprann. M pa rayi w menm Lecha. Ou konprann? Tèlman m renmen w, m renmen w anpil amò, anpi m santi m pa ka, lè m. Ou pa renmen m amò, renmen m ou pa renmen m amò. Anpil. Bon, bon, plis ke renmen w, plis ke mò wi. Ou konprann? Mwen konn gen moun mouri pa pale. Mwen renmen w avèk anpil mò anpil. Ou konprann? Tèt chaje. E fòk mwen ta jwenn avèk ou pou nou ka ranpli pawòl sa yo. Tèt chaje. Tèt chaje. Tèt pa konn chaje pase sa. Se nan tèt pawòl yo soti. Enpi fòk m ta vle pou mwen pawòl mwen pou ka tou poutèt. Ou konnen, ou pa gen tan, m pa gen tan. Non, m konprann sa, m pran pawòl ou pou ka, paske mwen nan lari, malgre mwen grangou, m bezwen rantre, ou rele m, wè m kite wout lakay mwen, m vini kote w la. E m te sipoze rantre deja. Mwen vin kote w, se ke m. M deja, m p ap di w non, men m remèsye w anpil pou jès ou, kòm ou pase kote m, m di w mèsi anpil. Men pawòl nou gen pou nou pale, m ta vle pou ban m yon lyè de pawòl, si n ap gen yon alyans de pale, ke w ap menaj mwen, ou sinon. Ou konprann, se sou sa, sou bi sa a nou vle pale. Bon, m pa gentan panse sou sa, sou sa, m poko ka di w anyen de sa. Paske ou konnen nou te nik wè, ou te salye m tou sa, nou te fè yon ti pale. Aprè, vrèman, gen yon moun, m pa oblije di yon moun, yon vòlè te pase vòlè telefòn mwen, si se pa t ou menm m pa t ap gen telefòn jodi an la, m pa konn kilè m t ap ka achte yon lòt ankò. E mwen remèsye w anpil tou, epi m te deside w tou sa. E jis pou sa wè ou rele mwen pou m vin kote w, m jis kite wout lakay mwen, mwen vin kote w. Nou pa gade sou sa, paske yon sèvis ka rann, nou ka rann. M ka konprann sa, men w ap sonje ke ou te ap pale avèk m, m t ap meprize w, m pa t vle pale avè w, apa ke ou pale avè m e tchipe m tchipe w. Pou tout sa yo ladan, m ap di w. Tout bagay sa yo ladan, lè w fè yon moun yon malonèt, demen si Dye vle se moun nan ka itil ou. Ou ka bay yon chen yon kout bwa lakay ou devan pòt ou demen Dye vle se li chen an kenbe yon kabrit pou ou. M se yonn nan yo menm, vrèman ou te repouse m men m pa t regrèt sa paske m konnen l reziste. Depi premye jou ou wè yon moun ou pa ka annik kite timoun nan tou. M renmen jès ou te fè a men ou pa t dwe repouse yon moun konsa tou. Men m ka konprann sa men antouka kòm m te mande w eskiz deja tou sa. Ok men eskiz la m sou de eskiz mwen sa m pli renmen se m ta renmen gen yon kòm menaj. Ok, n ap pale sou sa, kòm n ap kominike nan telefòn pou nou pale, m p ap ka rete non, m konnen fòk mwen rantre. Yon lòt fwa ankò. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Men ok. Dakò, m pa ka anbrase w. M ale. Pa gen pwoblèm. Fi sa fò m jwenn li avèk kanmenm, fò l mennaj avè m kanmenm paske fi sa anfen m p ap ka kite pou m pa mennaj avè l paske anfen paske m pa kwè depi kote m vrèman renmen fi. bagay sou kontwòl. Yeah, nigga. Tout bagay sou kontwòl. Hey! Magic Touch. Fanatik mwen yo kontan, tout lòt yo fache. Best rapè a devan je w la, ou pa bezwen chache. Lòt album yo pa bon, yo ban m anvi krache. M tèlman enposib, grenn mwen rèd avan m mache. Nigga, hey, nigga, M vini pou nou chak konnen sa k rele king, rete king, bese tèt nou e close to. Ou nan move konpa sou anyen, piti se la pou ye. Pou fè hit lò vle pa gen maji nan sa se wa pou ye. Nèg y ap banm dan tiye madanm yo santi yo ta gouye. Sa fè 8 ane m ap domine menm si yo pa gouye. Ou pa konnen. Granmoun sa nap di a, misye pa nèg bò isi a la, misye pa ret bò isi a. Misye, nou ka jwenn misye, men fòk ou desann anba. Map ba w adrès kote pou jwenn misye. Fòk ou desann anba nan labou. Wè, lè ou rive nan labou, ou pa bezwen antre pi wo non, ou mèt vire nan kòdòk lòt bò a. Wè, lè ou rive nan kòdòk, gon seri de nèg ki toujou kanpe la, ou mèt mande enfòmasyon pou misye. Misye pa janm pa la. Apre sa, lè ou rive la, si ou pa jwenn li, misye pa konn pa nan branche. Anben ok man. Ok, ok, ok frè m. Misye an afè, l ap pran bra wi. Pa gen pwoblèm. Si w jwenn misye depi w pa pale l. Pa gen pwoblèm frè m. De tenten mesye. Nèg yo ap vin mande m pou pè debranche. E, men y ap pase sou mwen, a se mwen y ap chache. Y ap pase sou mwen, yo pa ka jwenn mwen. E, tande yo tande mwen, nèg ki debranche a. E pa tande yo tande sa. Mwen menm, mwen menm debranche, mwen menm debranche. Wou dènye fwa yo pase la. Gade, se sèl mwen ki konnen kisa m ap fè ak nèg sa yo. Men yo pase sou mwen, yo pa konn si se mwen. Konprann? Se mwen yo rele pè debranche. Bon, kòm nèg yo pase sou mwen, yo pa wè m. Koulye a la, m gon plan pou nèg yo. M pa t gen baton m nan men m, m pral fè baton m koulye a. Levanjil se pa yon bagay ki fasil. Ala m te sou yon bisiklèt, kounye a vòlè a pase jwenn mwen. Mwen te konnen sa, m konnen Jezi Kris ap fè m jwenn li. Se lè ou kwè nan Bondye, ou kwè nan li nèt. Oh, mèsi Seyè. Mèsi. M te soti yon vòlè bisiklèt mwen, mwen jwenn li. M pral priye pou m di Bondye mèsi paske jan bisiklèt la ye a la, m pa pran l konsa. M pa konn sa m ap fè ladan l. M pral priye. Shit man. Misye ka ka yon ti rèd la men. Hey. Pou abese pou nou bèdè bri yo, fò prè pou konfese pou nou pa anpil yo, sou kontinye bat kò nou ka pèdè bli yo, paske tan fwa gane konn ka anpil yo. Tout nèg vle tankou m, paske m toujou fre. Machin m ap woule, toujou klere. Tout nèg vle tankou m, paske m toujou fre. Machin m ap woule, toujou klere. Tout nèg yo ban m respè m nan game nan se mwen k kòmande. Menm si m mouri jodi men pou mwen demen fò mande. Yo tout konn sa m peze sou mwen yo pa pran chans monte. Nan game nan m san danje sou mwen mal. Yo, ou kwè sa misye di a e vre men? Direksyon sa misye ban nou an, ou kwè e vre? Nèg ki ban nou yon direksyon pou nou jwenn pè debranche a. Ou kwè misye, piga e misye k fè debranche a, jan m wè misye abiye la. Monchè misye, ou pa sa, se pa misye te ka rap tou menm. Wè non. Se Arab monchè, ou pa jan nèg la abiye menm. Si misye Arab, pase l pale kreyòl, ou mèt konnen l la lontan. Wi, sa pa anyen, bon, konnen l pale. Kòm depi yon nèg rive nan yon peyi, kòm m wè misye nwa, l ka gen yon ti san ayisyen. Depi l. Swag Record. Tout nèg yo ban m respè m nan game nan se mwen k kòmande. Menm si m mouri jodi men pou mwen demen fò mande. Yo tout konn sa m peze sou mwen yo pa pran chans monte. Nan game nan m san danje sou mwen mal fòk ou pa monte. Tout nèg yo ban m respè m nan game nan se mwen k kòmande. Menm si m mouri jodi men pou mwen demen fò mande. Yo tout konn sa m peze sou mwen yo pa pran chans monte. Nan game nan m son danje sou mwen mal fòk ou pa monte. Yo, la fò respekte si w pa vle mache dwat tankou blood ou pete, si w vle pase devan fò prè pou STK nan game nan pou fè bri fò prè pou STP nou pa kyè boule fresh boule kòb pa kilo si rap sa son lekòl on sèl antre nan antre nego n tou fè filo sa k panse yo fè on bagay se sou bla se yo chè on fan bese pri yo sou beat sa nou se 3 se jen nan yo e di pop flow nou sou li kòm travay tout ti rès yo se fo fo se pa djòlè kounya pou ta leve fò ta bese pri yo fò prè pou abeso pou nou pèdè bri yo fò prè pou on feso pou nou pa anpil yo sou kontinye bat kò nou ka pèdè pli yo paske tan pou ap gane konsa anpil yo. Misye kraze w. Epi mwen ou deja piti deja, sa w fè menm? Nèg sa, nèg sa fòn ta plat misye li menm. Misye kraze game nan monchè. Mwen tou baz pa nan zòn nan la men yon granmoun menm kap banm pwoblèm patnè menm nan dòmi mwen wè misye. Nan vin dèyèl la menm pa kontan ti granmoun nan la. Lè map vini menm konn se li. Men gade se yon arab wi menm. Epi misye pale kreyòl epi yo menm sanble. On nèg la k ban nou direksyon kot nap jwenn misye kounya kòm nou 3 la kounya nap fè plan. Nou pral jwenn yon plan byen prepare pou nou jwenn misye. Epi nèg paw la tou nap tou blol menm. Nou konn kòman nou fè bagay. Map jwenn ak misye ni manzè ni misye map tounen nou. Kite sa nan men nou. Nap rebrase yo ankò kòm ou te brase yo pou kòw yo retounen brase w kounya nou pral brase yo nou 3. Yo menm fò pa la konnen konsa nan baz la menm. Fò pa lage baz la menm. Baz la manke w Fò nou son nèg ki gen may ou ye menn. Se son bèl atis la vre wi. One love man, one love. Anben mesye ann lage non, ann lage an se tan kap pèdi men. Nèg yo ban m respè m nan game nan se mwen k kòmande.